Hello mes amours, m swete ou gade tout videyo sa pou kapab konprann li. Mwen sèlman vin prezante nou sa m ap bay nan tiraj la, men m poko vini avèk tiraj la pou m di w kijan l ap fèt. Ok, m pa t vle fè videyo a twò long. Enjoy! Bonjou, bonswa tout bèl, tout bo abone m yo. Kijan nou ye? M espere ke nou trè byen. Pa rapò a tit la, nou gentan wè ki videyo m pote pou nou jodi a. M ap di byenvini a tout, tout, tout nouvo abone m yo. E ou menm ki toujou la, ki toujou like, ki toujou pataje, ki toujou kòmante, m ap di w mèsi bokou. Rete la, ou p ap regrèt. M pa pral pale anpil, imedyatman m pral pase avèk videyo a. Ok, pou tiraj la, se yon bwat, bwat sa m ap bay, epi mwen deside fè yon ti videyo pou m montre nou kisa ki nan bwat sa. Ok, kisa ki nan bwat sa m ap bay. Sa se premye kado a, premye, premye, premye prim nan, ok. Se 3 prim m ap bay, sa se premye prim nan. Apre sa, m ap montre nou, m ap prale avèk premye prim nan, nou wè sa k gen ladan li. Ok, m pral montre nou sa k gen nan bwat sa. Sa se yon bwat, yon bwat ki gen pwodui kosmetik, li gen kèk makiyaj ladan l osi. Rete la, nou pral gade anpil bon pwodui ki bon pou po, pou vizaj ou, pou bouton, pou tach. Rete la ansanm avèk mwen. Ok, bwat sa mwen te achte pwodui sa yo a sou entènèt. Li te vini, mwen dekachte li. Ok. M te gentan dekachte li, men li tou nèf. M te jis dekachte l pou m te wè si tout sa m te mande yo te ladan l. Ok. Premye, lè w ouvè bwat la, premye sa w jwenn, ban m desann kamera a pou nou ka wè pi byen. Desann kamera a. Premye sa w jwenn nan bwat la, wè kijan l vini, byen bèl, pou prepare. Premye sa w jwenn nan bwat la, se yon ti liv. Yon ti liv ki gen tout pwodui yo avèk makiyaj yo ladan li. La, li gen tout pwodui yo ladan l. Tout pwodui yo avèk makiyaj. Nou pa pale anpil, nou pa fè videyo a tèlman long. Ok. Premye sa w jwenn se ti liv sa ki gen tout pwodui yo avèk tout enfòmasyon yo ladan l. Apre sa, m ap mete sa yo nan bò sa. Premye sa w jwenn, mete l la. Dezyèm sa w jwenn se yon ti valiz, kòmsi yon ti valiz kosmetik. Ou kapab mete ti afè w, ou kapab mete makiyaj ou lè w ap soti, pou l pa sal valiz ou. Ou kapab mete sa w vle chwazi met ladan. Ok, se dezyèm bagay sa w ap jwenn anndan bwat la lè w resevwa l. Moun ki genyen an, e li menm w ap jwenn. Moun ki genyen an. Dezyèm bagay w ap jwenn nan bwat la se yon, se sa. Ok, bagay la pa vle fokis. Ok. Sa se yon gomaj, m panse nou ka wè. Ok, m panse nou ka wè li. Sa se yon gomaj pou vizaj, pou eksfolye vizaj ou. Li soti an Itali. M pral ouvè li. Nou wè. Li tou nèf, m poko debouche li. Ok, tou nèf. Apre sa, sa w ap jwenn ankò, w ap jwenn 3 mas sa yo a. Sa se mascarilla. Mwen itilize yo deja. Tout pwodui sa yo k la yo, mwen itilize yo deja. Se bon pwodui ki bon. Mas sa yo a, se konsa yo fèt. Ok, m ap met yon foto kote m ap itilize mas sa yo a, yo byen bon, kòmsi pou idrate vizaj ou. Pa egzanp, moun k ap fè makiyaj, li enpòtan pou idrate vizaj ou, koz makiyaj renmen bay moun bouton, makiyaj renmen gate figi moun. Jwenn 3 mas sa yo avèk gomaj sa nan bwat la. Apre sa, sa son krèm, sa son krèm idratan. Sa se yon krèm idratan pou vizaj. Sa yon krèm idratan pou vizaj ou. Li bon pou tout tip de figi. Li bon pou tout tip de vizaj. Tankou si w gen po sansib. Wè li tou nèf, m poko ni dekachte l. Konsa w ap jwenn li lè l al jwenn ou. Ok. Tou nèf, tou kachte. Sa se twazyèm, non. Sa se 1, 2, 3, 4, 5. Sa se senkyèm bagay. Sa se senkyèm bagay w ap jwenn nan bwat la. Bagay w ap jwenn nan bwat la, wè. Bagay sa yo a tou kachte. Yo tou kachte, mwen te jis dekachte yo pou m te gade kòman yo te ye, nou konnen. Apre sa, li tou nèf. Se pa rès bagay m ap bay, se bagay ki tou nèf m ap fè kado. Ok, sa se sizyèm bagay w ap jwenn nan bwat la. Sa se yon iluminador, kòmsi lè w fin makiye pou mete la. M gen youn e li menm mwen mete la. Mete la. Ok. M ap fè yon videyo makiyaj byento pou nou ka wè plizoumwen sa m vle di nou an. Rete la chanèl la. Ok, setyèm bagay w ap jwenn nan bwat la, sa se yon kitèks. M gen yon lòt la, li vrèman bon. Yon kitèks ki rele, mak la se Rachel, non Rachel non, Raquel. Pas la, mak la li se Raquel, se mak Raquel, li vrèman bon, se li menm mwen genyen nan zong mwen an, m gen youn ladan li, ok, men sa li tou nèf, se pa tout sa m ap mete, tout sa m ap retire yo, m ap pral ap mete yo la, e tout sa k nan bwat la m ap retire, m ap pral ap mete yo yon bò. Ok, sizyèm bagay w ap jwenn nan bwat la, setyèm bagay w ap jwenn nan bwat la, sa se yon delineador pou fè makiyaj ou byen, byen pwofesyonèl. Ok, sa se yon delineador. Setyèm bagay, uityèm bagay w ap jwenn nan bwat la, sa se yon desmaquillante, sa se kòmsi pou retire makiyaj nan vizaj ou. Ok, sa e pou retire makiyaj nan vizaj ou. Ou konn wè kòmsi lè w fin pase kòmsi ti twal pou retire makiyaj nan figi w konn rete rès makiyaj nan vizaj ou, w ap jis pran yon ti kal nan krèm sa epi ou pase l nan vizaj ou pou l retire makiyaj la nèt nèt nèt. Li vrèman bon, se yon bon mak, ok. Se pa vye bagay w ap jwenn bò chinwa nan tout lari, se vrèman bon. Li vrèman bon, ok. Apre sa, sa w ap jwenn nan bwat la ankò, se sa yo yon sòt de gloss. Se yon fa yo ye. Ok, m p ap debouche yo, m ap kite yo konsa, jan yo ye a. Ou kapab jwenn li jan l ye, jan l vini an, tou nèf. Sa se sa yo w ap jwenn nan bwat la ankò. De yo ye. Sa w ap jwenn nan bwat la ankò, sa se yon ti do zye. Li ke pou fè do zye, moun ki renmen fè do zye. Se konsa l vini, l gen de ladan li. Si ou menm ou fenk ap makiye, kòm si ou se yon moun ki fenk ap makiye, ki pa konn fè makiyaj byen, m panse sa vrèman bon pou ou. Ti koulè sa pou met pa dèyè, ti koulè sa pou met pa devan sou do zye w. Epi, ou fini. Sa se sa li pote. Ok. Sa k nan bwat la ankò, sa se yon bwòs. M te gentan konn se yon bwòs ki ladan l, m pa dekachte l, men m pral dekachte l pou nou. M dekachte l pa anba. Waw, bwòs la byen vini, byen kachte. M renmen kòmsi konfesyon an jan yo fè l la. Ok. Sa se yon bwòs. Bwòs sa e pou mete eyeliner nan vizaj ou. Yon bon bwòs. Bèl bagay. Ok. M vrèman renmen l. Sa se sa w ap jwenn nan bwat la. Si w genyen, se sa yo w ap resevwa nan bwat la. Sa k nan bwat la ankò, se yon fa mat. Ok? Se yon fa mat, e pa li menm ki nan bouch mwen la, m pral montre nou sa k nan bouch mwen la. E sa k nan bouch mwen la, pa panse e li menm m mete nan bouch mwen. Ok? Nou ka wè li, nou ka wè li pa menm koulè. Sa anplis li tou nèf, m poko ni dekachte l. M pa dekachte l. Tout sa m ap bay nan bwat la se bagay ki tou nèf. Ok? E, n ap jwenn yon fa, yon bon fa mat, kòmsi ou pa pral nan bwè pou kòmsi fa ap kole nan bouch ou non. Tout fa, hein? Epi ou ka kòmsi mouye l, li p ap soti. Sèl sa k retire l, sof lwil avè dlo desmakiyan ki kapab retire l. Apre sa, sa w jwenn nan bwat la ankò se yon palèt Morphe. Sa se yon bon, kòman m di sa? Sa e yon bagay pou fè do zye. Li gen plizyè bagay ladan li. Jwenn bèl do zye sa yo a. W ap jwenn bèl do zye sa yo nan. Ooh. Li gon bèl, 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 bèl glas ladan. Ok. M vrèman renmen glas la k ladan nan. W ap jwenn bèl glas sa. W ap jwenn bèl do zye sa yo a. Sa, li pa sèlman pou do zye. Kòmsi ou ka fè contour, pa konn si se konsa yo di bagay sa yo. Ou ka fè contour, ok. Kòmsi pou la, ou fè la, moun ki konn makiye yo konnen sa m ap di a. Sa yo pou do zye, ou ka itilize sa tankou iluminador. Bagay sa yo a, se an espanyòl m konn non yo, timoun. M pa ban nou manti. Men nou gentan wè sa m ap montre nou an. Ok. Nou gentan wè li. Sa se bagay sa yo w ap jwenn nan bwat la. Ok. Bon, se sa se tout. Se 14 bagay an tou w ap jwenn nan bwat la. Se 12 yo ye, men kòm gen 3 mas avèk 2 glòs ki fè 14. Ok? Se bagay sa yo w ap jwenn nan bwat la. M pral ranje l menm jan ankò. M pral ranje l jan l te ye a. Pou lè w jwenn li, pou w ka jwenn li byen bèl. Dakò mes amours? E vwala mes amours, sa se bwat la, m ranje l jan l te ye a. Ok. M ranje l jan l te ye a. Epi tou m mete sa ladan. Anplis, tout enfòmasyon pwodui yo, kijan pou itilize yo, kisa yo ye, kote yo soti, ak kisa yo fèt, tout, tout, tout enfòmasyon nan ti liv sa, w ap jwenn li ladan. Epi l ap prale konsa, pwoteje avèk pwotèj sa pou l pa kraze. Kèlkeswa peyi w ye a, m ap voye l. Kèlkeswa kote w ye nan Sendomeng nan, m ap voye l ba ou. Si w ta nan yon lòt, si w ta nan yon lòt peyi, si toutfwa ou pa ta Sendomeng, ou ta nan yon lòt peyi, sa m ap ka fè, m ap voye kòb la ba ou. Bwat sa gon total la. Yon moun, si w ta gen yon moun ou Sendomeng tou ou vle pou resevwa bwat sa, m ap voye l ba li kèlkeswa kote l ye a nan Sendomeng. Pou moun Ayiti, Kòm m poko gen bis, se kòb la m ap still voye ba li. Ok, kounye a nou pral pase avèk dezyèm prim nan avèk twazyèm prim nan. Dezyèm prim nan se de mayo w ap jwenn. Ok, w ap jwenn de mayo konsa. Yon blan avèk yon nwa. Se pa sa k sou mwen, sa se pou mwen. Konsa. Men se pa sa w ap jwenn. Sa m ap voye ba ou a ap tou nèf a tout estikèt li. Nan tout nan, l ap tou nan, l ap tou kachte, ok. Dola. Moun ki gen twazyèm prim nan, e 30 dola l ap jwenn. Ok, mes amours, se la m ap met fen avèk videyo sa, m ap di w, si tout an ka, si toutfwa w pa ta genyen nan tiraj sa, m ap fè lòt tiraj ankò. E si toutfwa w ta renmen yon bèl mayo konsa, yon bèl bwat konsa, ekri m sou Instagram, m ap kite Instagram mwen la. M ap fè w jwenn yon bèl bwat makiyaj e pwodui tou sa. Avèk bèl mayo sa yo a, ekri m sou Instagram si w enterese. Bye mes amours, à la prochaine!